Manou n poze wi freo. A ou konnen n ap met may, n ap frape. A monchè, lavi k ap fin avè nou frè pa m, ou konnen. A konsènan bagay yo, yo poko rele m non frè m. M depoze CV plizyè kote men yo poko rele m. M ap tann pou m wè. Kòman n ap gade kòman sa ka fèt. Enben ok bro, pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil pou apèl ou frè m. Dakò freo, n ap pale. Ya bro. Tout sa m fè mesye pou travay m poko ka jwenn travay poko janm ka rele m non. Antoulèka Johnny, Bondye ap fè m jwenn yon travay kanmenm. Paske fò m travay, gen anpil bagay pou m jere. M rete kwè ke Bondye ap fè sa pou mwen. M ap tann yo rele m non mwen, kòman sa kapab fèt? Kòman sa kapab fèt? Mwen travay. Chita, menm fi an pa t dakò non chita. Kòman w fè parèt anndan lè w sonm konsa, sa k pase? Sa m di? Ebyen m pa konprann ou, kòm dabitid ou pa konn konsa. Parèt ou sonm, ou move sou mwen, sa k pase? M pa gen anyen tande. M pa gen anyen. Ou se yon fason pou w pale avè m konsa? Talè, ban m di w. Ou pa wè kòman kay la ye? Kòman sa? Ou pa wè pa gen anyen nan kay la? Wi, men mwen pa gen anyen nan kay la cheri, men tout bagay gen pou yo jere aprè. Tout bagay gen pou yo jere aprè. Ou chita la, tout jounen, chita la, ou pa regle ni B ni C. Di ke pran pretèks ke ou depoze CV, yo pa janm rele w. Men poukisa tou menm ou pa pran lari a tou? Poukisa ou pa met kò w nan lari a tou pou al chèche travay? M bouke avèk bagay sa mwen. M santi m pa kapab ankò. Mete w nan lari a, pran lari a pou w al chèche travay. Oh oh. Cheri, m ka konprann ke w bouke avèk lavi a. So, men pa bliye konsa ke lè yo di w lè l pi fè nwa se lè sa l pral jou. Se vre ke n ap pase yon moman ki difisil, men bagay yo se etap pa etap yo ye. E m rete kwè ke w konnen ke m depoze CV plis kote, plizyè kote deja. Men jis yo poko janm ka rele m. So, m rete kwè ke avèk Bondye, avèk lafwa y ap rele m. E m p ap ba w manti, si tout fwa ke sa pa ta fèt, m pa ta arive jwenn travay, tou sa, so, te mèt se yon sachè dlo m ap mete sou tèt mwen pou m avanse. Ou te dwe gentan pran l deja wi. Ou te dwe gentan pran l deja pou w pran lari a. Paske m di w sa deja. Ou te dwe pran l deja. Ou rete chita la toutan tann CV, tann CV, ou te depoze CV. Oh oh. Pafwa tou, vi a mande pasyans. Ou vle di m pa gen pasyans? Vi a mande pasyans avèk lafwa. Ou vle di m pa gen pasyans? Tout pou tann dat m konnen m chita la m ap pran pasyans, ou vle di se pasyans m pa gen? Bebe m konnen w gen pasyans. M konnen w gen pasyans. Men cheri, yo toujou di w konsa lè l pi fè nwa se lè sa pral jou. Antouka mwen m pa nan bagay sa ansanm avèk ou non. Degaje w pou wè, met kò w nan lari a pou chèche travay pou travay. M pa ka pran bagay sa. Kote Besti m nan kay la wi. Kòman bagay sa ye la? Oh Besti kòman w ye? Sa k regle menm? Sa k pase? Ou pase wè m jodi a wi. On nouvèl m vin pote pou ou la. Epi jan m wè w la. Bon m al pran chèz pou ou. M ap tann ou sè. Ok. Gad kijan. Fi a de pa fi men. Mèsi. Bon, ki mirak ou pase wè m la, pitit? Ah, ou konnen se baz mwen ye, m pa ka lage w. Fò m pase wè w, sè m. Sa m konnen, manman. An pasan, kòman vizaj ou ye konsa? Bon, serye la? Non, depi lè m ap vini a, m ap gade w, m wè w on jan. Di m non sa k pase. Pa di m se gwo chat yo bay pou Pawoni an k ap fè w pa fè jalou, non. Jalouzi sè m, pito se jalouzi. Ebyen di m, paske m wè w de pa fini. Sè m di w sa k ap pase la pitit. Ou konnen depi menm moman ke Pawoni vin pèdi djòb li a, bagay yo vin tèlman pa bon pou mwen. Kòm se pa mwen menm ki di w, ou deja wè sa. Si se mwen menm ki ta pral di w, ou te ka di konsa ke ou pa kwè nan sa m pral di w la. Depi lè mesye sa fin pèdi travay la pitit, li ret chita anndan kay la tout jounen. Sèlman sa li toujou ap di m, o li depoze CV, o se rele yo poko janm rele l pou travay. Pandansetan li met dèyè l chita la pitit. On jou menm, li pa janm pran wout la pou li ta pran lari a pou li al chèche travay. Pou l ta al travay, li ret kouche anndan tout jounen. Pa janm sòti pou l al chèche travay. An kounye a w kite l chita la anndan pa chache travay nan lari a, kite w chita la ou menm w ap depafini l pa chache travay pou l okipe w. Ou genlè pa gad nan miwa sè m pou w wè eta w vin ye. Ou chita la anba pawoni pa gen lòt gason? An. Yo pa soufri ak gason ankò non sè m. A machè pou rale kò an. Ou ret la on bon gason soufri anba gason, gason pap leve lou, pap leve lejè, ou ret la ap soufri anba gason, yo soufri anba gason ankò? Ou pa wè mwen menm kijan m anfòm, on ti tèt dyaspora m genyen kap pull up mwen konsa. Apa se ri wap ri? Se ri pou m ri wi sèm. Chita anba gason. Lè w gad nan mont ou a wè l 13 è. Sa w konnen k pase? M toujou tankou konn ap kontwole oparavan li te konn travay. Men finalman la wè m rive nan yon pwen, m pa konnen kisa pou m fè. Wè, m konsa. M pa konn si pou m bay vag, si pou m kontinye, si pou m. Cheri pran lari a. Met abiye w byen bèl la, met frechè sou ou, pran lari a, w ap jwenn, w ap jwenn nenpòt gason k renmen w. Yo pa soufri a gason ankò cheri. W ap jwenn nenpòt gason k renmen w. Ou ret la, gade tout chanm sa yo, tout chanm kay sa yo. Oh oh. Rale kò w ma chè. Antouka sè m, m pa ka fin di w wi oubyen non. So, m ap gade pou m wè kisa m ka fè men m poko ka di w sa m ap fè non. Cheri sèl sa m te ka di w, kite kite nèg la, kite vakabon, li pap fè anyen pou ou, kite l. Bay dèyè w de tap machè, kite nèg la. Oh, yo pa soufri ak gason ankò. Mwen ou pa jan, èske ou pa wè m jan m bèl, jan m gwo. M pa soufri ak gason ankò mwen. M te gen youn, ou pa wè lè m wè l pa ka okipe m, m ba l vag, m ba l. Mezanmi m pa t prèt pou Tarik la. M pa t prèt pou Tarik la non sè m. Yo pa soufri ak gason. Bay dèyè w de tap machè pou mèyè pran lari a. Oh oh. Nèg la chita la li pap leve lou, li pap leve lejè, ou ret la anba yon vonton nèg ki pap itil ou. Chita non manman gad kòman. Non ou m pa. M tèlman nan nesesite vre. Imajine w m ap gade m nan miwa m wè m fini. Men ou konn sa k pwoblèm nan? Mwen panse avèk lè l te nan travay, kòman l te konn jere m, kòman l te konn trete m. Se yonn nan rezon ki fè m jis ap panse m poko konnen kisa pou m fè. Finalman, ou pale avè m men m poko konn kisa m ap fè. Cheri solisyon, cheri solisyon mwen m te ka ba ou se kite nèg la. Antouka sè m, m ap panse, m poko ka di w anyen tande. Ebyen, kòm m wè ou di w ap panse, ebyen mwen m p ap rete non. Se yon ti vizit m te ba w, m gen yon bagay m pral regle. Men mèsi pou vizit la wi, ban m mete w deyò. Ban m mete w deyò. Alo? E se Satelit Multiservice. Se pa Rony? Ok, pa Rony, nou bezwen w an ijans nan biwo a. Ok, koulye a menm. Dakò, n ap tann ou. Alò, se konsènan dosye ke ou te depoze nan biwo a. Alò, nou etidye dosye ou la avèk swen. Nou rann kont ke pami 10 moun ke n ap rekrite nan Satellite Multiservice, ou kalifye kòm chèf de travay. Men kòm chèf de travay, ou pral gen posibilite pou kapab jere yon machin. Dakò? Pa gen pwoblèm. Asireman, pa koni ou gen madanm, e pa vre? Etan done ke nou konn kòman bagay la ye, nou rezève yon kantite de kòb paske n ap peye w yon mwa davans pou travay la pou kapab kite pou madanm ou. Si w gen frechè w ap jere, w ap jere frechè. Si w gen kèk lòt bagay ke w ta renmen jere pou kapab jere. Dakò? Ok. M panse ke lòt bagay pou m di w se apati de lendi w ap kòmanse antre nan travay la. Alò nou espere ke, paske w konnen chak antreprenè vizyon espesyal li se kapab antre dè revni. Konnen? E sa fè ke nou konnen ke akoz de ou menm ke nou rekrite nan travay sa, asireman gen de bagay ekstraòdinè ki va fèt nan travay la. Dakò? Paske vizyon nou nan Satelit Multiservice se rive pli lwen ke kote ke nou ye a. Ok, dakò. Ok. Èske ou gen yon bagay ke ou te vle ajoute? Bon, anfèt, m ap remèsye ou dèske ou chwazi m nan patisipan yo, nan moun ki kalifye yo. E m ap di w mèsi anpil. E m rete kwè ke m ap fè de mon mieux pou m kapab toujou rete moun sa w panse de mwen an. Ok, e Paroni, e nou pap rete paske lè biwo a rive pou l kapab fèmen. Ok, e Paroni men anvlòp la. W ap gen pou kite kòb sa lakay ou, pou achte kèk ti frechè, kèk ti bagay ke w bezwen. Dakò? Pa gen pwoblèm non. Ok. Mèsi anpil. Deja, bon travay. Bon, mèsi anpil. Pa gen anyen. Kenbe la, frè m. M ap kenbe. Dakò. Oh, Patrick. Sa w vin fè la? Woy. Sa w gen la w ap fè bri la? Men non, se pa serye la. Oh, konsa ou rantre lakay moun? Sa w gen la? Mete w deyò, Patrick. Kòman pou mete m deyò a? Kòman w fè ou antre lakay mwen konsa w annike vin mete w deyò, Patrick? Oh, pa fè m bagay konsa non. Ban m di w, se yon bagay m te pase. Kòman yon bagay ou te pase ban mwen an? Ou sèlman antre, ou annike antre ouvri pòt ou epi annik w ap vin loute m kòb. Mete w deyò tande Patrick, pa fè m bagay konsa. Patrick, fout ou deyò! Deyò Patrick! Bon, ou di m deyò. Genlè w pa gad nan miwa sè m pou wè eta w vin ye. Ou chita nan anba pawòl li pa gen lòt gason? Patrick! Patrick! genyen ke w vin jous atè lakay mwen vin fè madanm mwen sa? Hein? Ki kò w genyen menm? Poze men. Poze nan kisa? Poze kisa? Ou menm poze w. Poze nan kisa? Sa w ap fè la menn? Poze nan kisa? Poukisa la? Hein? Poze men. Poze poukisa? M pa fè anyen brother. Kòman sa? Hein? Nan yon pozisyon konsa sou kabann nan? Hein? Esplike m. Frè, monchè m rele w la se pou w ka fè yon bagay pou mwen la, pou w ka ban mwen yon sèvis. Sa l ye la? Sonje madanm mwen lakay la? Wè. Enben oke, m pral fè w pase manzè yon tès pou mwen frè. Tès m pral fè w pase la, m fèt jwenn yon djòb la. M pral ba w yon kòb pou rive lakay la pou sedwi manzè. Depi manzè tonbe pou kòb la, kou wach. Men w ap peye m tou menn. A monchè, men m konnen w depi lontan w renmen kòb, m ap jere sa pou ou. Enben pa gen pwoblèm non. Enben oke bro. Yo, m ap ba w kòb la. Wenny, men kòb la, wè li? M ba ou l. Piga w pran ladann non papa. Ou pa bezwen fè tout bagay nan men. Se jan m di w la. Jere sa pou mwen frè m, m konnen w ap kapab. Enben ok bro, pa gen pwoblèm. Yow, antoulèka bro, m ap felisite w. Mèsi anpil frè m dèske w fè sa pou mwen. An, ban m kòb la. An, konsa w te ye la? On moun konsa w ye? M pa t janm panse sa pou ou non. Kounye a la on ti pay monnen m met nan yon anvlòp, m voye testo, epi se konsa w pran? Pou jan w ta te konn ap pale m, pou mizè ke m pase pou ou, pou sakrifis ke m ap fè pou ou, epi se konsa w remèsye m? Hein? Ki jan de fanm ke w ye? Ki jan de moun ke w ye? M di m ap met sachè dlo sou tèt mwen pou m kapab, pou m kapab fè avni nou. Epi se konsa ke w remèsye m? W ap koute konsèy move zanmi k ap fè w fè, k ap fè w fè tenten. Pa vre? Hein? Poukisa? Franchman m pa t bay sa pou ou non. M te panse m te gen yon bon fanm. Men malerezman, ou montre m ke w pa bon. Ou plis fokis sou byen materyèl. Men w pa kwè nan siksè nou. Franchman m pa t bay sa pou ou. Ou sonje ke m te di w konsa, m te depoze CV nan yon travay, yo t ap rele m? Enben jodi a yo rele m. Se a kòb sa a yo ban m yon avalwa, m voye vin teste w. M jwenn travay la. Men malerezman m regrèt sa pou ou, ou p ap ka benefisye l. Paske m pa t panse sa pou ou. Anyen konsa, yon vye fanm ou ye. Franchman. Antoulèka bro, m ap di w mèsi anpil dèske w montre m kijan de moun manzè ye. Mèsi anpil frè m. Men m pa t bay sa pou ou. Ou konn sa k pase? M kite vye kay ou a pou ou tande. W a fè sa w vle avè l. Kòman sa cheri? I'm so sorry. Kòman sa cheri? Lage m! Cheri non. Pa fè sa! Lage m! Pa fè sa! Pran poze, lage m. Pa fè sa! Yo toujou di nan lavi, twò prese pa fè jou louvri. M ka eseye konprann mizè pa dous, men depi ke w te admèt soufri ansanm avèk yon moun, just pran pasyans. Lavi gen anpil sipriz, men èske w nan kondisyon pou resevwa tout sipriz li yo? Depi ke w te admèt pou te soufri avèk yon moun, se just pran pasyans. Menm si ke lavi pa ta souri pou ou, men kanmenm, espere. Nou tout ka konstate kisa ki rive demwazèl la. Lavi pa mande prese, se jis rete lantman. Sa w gen pou posede yo, ou gen pou jwi yo. Medam, pa kite lajan fè nou fè tenten. Just rete focus. Lè konsa, ou gen pou rich avèk respè.